Misyon akonpli. À la prochaine, Anne. Merci. Ah bon! Konnya m konprann! Ou konprann kisa? Tann mwen, ban m di w, se te kiyès sa? Ah, se konnya sa enterese w? Djaz la pap jwe jodi an? Pa gen repetisyon? E Sofia kote? Ann, ou konnen pa gen anyen ant mwen menm avèk Ah bon, m konnen! Ann, poukisa? Poukisa kisa? Kisa w ap fè m la? Ou ka eseye pli klè m konprann ou? M gen presyon w genlè gon lòt nèg tou. Poukisa w pran m la? Men m pa gen lechwa! M pa konn kisa pou m panse. Se kounye a w gentan pou panse? Antouka, pwoblèm ou pa, w ap regle tout afè w. Epi w vin la kareman w vin anmède m. Tann mwen, di m kisa w vle m fè. Tande, tande, m ap pale avè w. Poze, m ap pale avè w. Ou vle m kite djaz la? Ou pa vle m onore kontra m yo? Aprè tout mizè m fin pase avè w? Se la w ta renmen sa fini, pa vre? Ou genlè pa konprann lè m ap chante Ann ki valè mèvèy sa fè. Se tout moun wi ki konn istwa mwen menm avè w la. Tout fason sa se manti. Si w ka eseye retire nou nan mizik ou an t ap fè pi bon. Pa gen manti nan sa manman, pa gen manti nan sa manman. Ban m di w, ou vle m kite djaz la? Konbyen fwa m di w m pa vle w sa? Tande, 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 ah. Ann pa vle m pale. Yo pa fon ide ke m ap mouri pou li. Yo di m s on rude boy. Oh, me I look like a dejwe. Yeah. Tony Stark.